nou kapab ede li a deplase, paske n ap viv an sosyete. Wi. Pou la premyè rezirèksyon, Kretyen yo se moun ki deja jwenn li, pa vre? Èske kretyen yo pa jwenn premyè rezirèksyon an deja? Wi. Gen de resisite vivan e de mò vivan. Kiyès ki pa dakò? Genyen resisite vivan, gen mò vivan. Daprè Matye 20, daprè Matye 8, 22 ou e Lik 9, 60, pandan Kris, pwofèt la, t ap mache avèk disip li yo, gen youn ladan yo ki di, Mèt, ban m yon ti brek, m pral, kòmsi l pral nan antèman yon pwòch li. Jezi gade li menm, li di li, Gade non, ti tonton, laissez les morts ensevelir leurs morts. Nou gen de mò la, pa vre? Premye mò a se kisa? Mò vivan. Sa k pral pran moun nan pou l met nan tonbo a, se mò yo ye tou. Mò vivan. E sa k pral nan tonbo a? Byolojikman, yo mouri. Laissez les morts ensevelir leurs morts. Tout moun ki poko pran kat eleman, ce sont des morts vivants. Nou la? Se kat eleman ki fè w pa mouri vivan, ki fè w pa yon mò vivan. Pa okipe pèsòn, ke l te rele le pape, la papa, el pape, ke l rele tèt yo reveran, pastè, kwèdèk. Ce sont des morts vivants. Sans les quatre éléments, nou se mò vivan. Ki referans nou genyen? Matye 8, 22 e Lik 9, 60. Mò vivan se non. Lè m di non, sa m vle di la? Non, N-O-M, non. Nou la? Mò vivan se non. Men si m di Paul est mort, èske se yon non l ye? Hein? Paul est mort, èske se yon non l ye? Se yon adjektif, se eta Paul mwen bay. M di men ki eta, men kalite, men sa l ye. Mò vivan se yon non. Mò byolojik se yon lòt non, pa vre? Hein? Ki diferans ki gen ant mò fizik la e mò byolojik la? Menm bagay. Nou la? Apokalips 20, 6. Celui qui prend part à la première résurrection, la seconde mort n'aura pas d'autorité sur lui. Moun ki resisite, moun ki jwenn premyè rezirèksyon an, moun ki jwenn premyè rezirèksyon an, segond mò a pa afè pa l. Èske nou la? Èske nou la? Tout moun ki pa mò vivan nan sal la, m eksplike nou ki lè w mò vivan. Ou mò vivan, se lè w pa okipe sa k rele kat eleman an. Se lè w di kat eleman an pa vle di anyen pou mwen. Tout moun ki pa mò vivan nan sal la, leve men. Tout moun ki pa mò vivan. Tout sa k men anba se mò vivan, paske yo pa nan jwe ak kat eleman, kat eleman pa vle di anyen pou yo. Etap sa a pi fasil pou konnen si w pa yon mò vivan. Se lè ke ou reponn wi. Se lè ke ou reponn de manière affirmative à l'appel ki lanse kat eleman yo. Segond mò a li menm, sa l ye? C'est la métonymie, c'est le résultat du jugement. Segond mò a sa l ye? Se yon metonimi, se rezilta jijman an. Donk, c'est le contenant, c'est le contenu pour le contenant. Wi. C'est le contenu pour le contenant. Jan 5, 24 la, nou li l deja? Wi. Nou ka reprann li. Celui qui croit en lui est passé de la mort à la vie et ne viendra pas en jugement. Dabò, depi w tande w nan jijman, bagay la kwense nan men w. Depi w tande w nan jijman, bagay la kwense nan men w. Lè w al jije devan lòm, a, ou ka jwenn yon avoka vin defann ou, pa vre? Ou ka jwenn yon avoka, si yo t ap ba w 30 an, l fè ba w 10 an. Men jijman sa a li menm, se moun ke w te dwe aksepte a, nati moun ke w te dwe aksepte a, se li menm k ap kisa? Hein? Non, lavoka mentnan. Men lè je w fèmen, i pa avoka w ankò. A, li pa ka defann ou. L ap defann ou se lè w kapab rekonèt ou nan ou peche, pa vre? Men si w pa rekonèt ou peche ankò, ou gentan ale. Dabò, depi mò, depi w, premye mò a, depi w kite ou mò vivan, ou mouri byolojikman, ou nan zen. Si mò vivan an pran lamò byolojik, li nan zen. Ki lè w mò vivan ankò? Lè w pa konprann, lè w pa konprann sa k rele kat eleman, w di kat eleman se blag. Li di bagay kat eleman n ap pale m la, se bagay pa nou. Gen youn ki di l prefere lanfè. Men, nou menm, lanfè a sa l ye, se yon avan gou, wi. Se di l di w men kote w prale a, wi. Lanfè se lye dan anba, dan anba, pa vre? Bon, kote w prale a pi rèd ke lanfè a, wi. Nou sonje mesye a ki t ape manje anba tab lòt la? Li te gentan pale nou sa k lanfè. Sa k lanfè a, kote l ye a. Se kote k pa gen, li pa gen bon gou ditou. Donk, le jugement donne comme résultat, kisa? Ki rezilta jijman an? Depi w lan jijman, men sa k ap tann ou. La seconde mort, la mort éternelle ou le feu éternel. Kretyen p ap jije. Depi w tonbe lan jijman, se moun sa yo k ap tann ou. Seconde mort. Poukisa l pale de seconde mort? Paske w te deja se yon mò vivan lè w nan vi w. Ou kite w ale ba mò vivan. Pandan w mò vivan, w ale. Se sa k fè l pale de seconde mort. Le jugement donne comme résultat kisa? Seconde mort, mort éternelle ou feu éternel. Si w nèg, si w kite w ale pandan w mò vivan, se seconde mort ou mort éternelle ou feu éternel k ap tann. Donk, le feu éternel, la mort éternelle, la seconde mort, c'est le contenu du jugement. Si feu éternel, seconde mort, mort éternelle, se kontni jijman an, èske kretyen pral jije? Kretyen ap jije? Non. Paske depi w lan jijman, e youn nan sa yo w ap jwenn. Ki se menm bagay. 2 gouden 50 kòb, 2 25 kòb. Pou nou menm Ayisyen, 2 gouden, 2 25 kòb, 50 kòb. E kòmsi m te di seconde mort, mort éternelle, feu éternel. Menm bagay. Depi w al jije, e koupab ou ye. Se lan jijman pou pale menm. Depi w tonbe lan jijman w lan zen. Pase yo gentan wè, hein? Elohim wè. Depi li mete w pou jijman, li wè e koupab ou ye. Poukisa w koupab? Paske pandan w mò vivan an, ou pa ale ki bò? Ou pa resevwa lè kat eleman. E se sa k fè w rete mò vivan. Sa k esansyèl se pou w pa mouri mò vivan. Pa kite w mouri pandan w se yon mò vivan. Legliz, lekòl, kilè nou mò vivan ankò? Lè kat eleman pa vle di nou anyen. Kat eleman se blag. Ki mele m ak kat eleman w ap pale a? Se lè sa w se yon mò vivan. E pa vre? La seconde mort, nou di se metonimi. C'est le résultat du jugement. Seconde mort a se rezilta ke w jwenn nan jijman. Se sa yo pwononse. Yo di men ni. Se li k vèdik la. Depi w nan seconde mort, se paske ou jije. Jijman tonbe sou ou. Le jugement donne comme résultat la seconde mort, mort éternelle, feu éternel. E sila yo ki aksepte, sila yo ki aksepte les quatre éléments e ki fè yo batize en s'éloignant des péchés volontaires, segonn mò a p ap gen pouvwa sou yo ou sou li. Mon frère. Frè Wesner di, si w fin aksepte les quatre éléments, kounye a la ou resisite, ou se yon moun k ap viv, byen ke w resisite, premyè rezirèksyon an, pa vre? Epi w rete nan peche volontè, èske w ap sove? Non. Sa k esansyèl, se pandan w prale a, pou w gen yon seri de defo pou kite ale. Ou fin pran les quatre éléments, fò w goumen kounye a pou w mache an nouvote de vi. Èske nou la? An nou gade, an nou goumen. Se yon veritab lit. Gen yon sèl fason pou sove, se pran kat eleman an, men gen dè milya de fason pou pèdi. Bagay yo anpil. Pèdi a, gen anpil, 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 anpil bagay ki ka fè w pèdi. Men pandan ke Nou jwenn premyè rezirèksyon an, an nou goumen pou nou rete nan katriyèm eleman an, ki se kisa ankò? Sa, sa, men lekòl la pa konn katriyèm eleman non. Enben, aparisyon an vle di n ap mache an nouvote de vi. Nou la. N ap fè yon ti revizyon, n ap fè yon ti bak. Mò vivan an se yon adjektif, se vre? Sa mò vivan ye, yon adjektif? Se yon non. Se yon non. N ap gade toujou. Premyè rezirèksyon an, li pwouve ke Kisa premyè rezirèksyon an pwouve? Premyè rezirèksyon an. Hein? L aksepte kwa? Pou la premyè rezirèksyon, li pwouve ke kretyen yo se moun ki resisite. Ce sont des vivants ressuscités. Hein? Ce sont des vivants ressuscités. Bon, ou mò vivan. Kontrè de mò vivan, sa l ye? Hein? Vivan kisa? Vivan resisite. Ou se yon mò vivan. Ou kite mò vivan an, kounye a w nan vivan resisi. E sa pou w konnen, frè Neptune, se sa l ye menm. Ou pa. Enben, lòt la, ou pa t bezwen di l mò vivan, monchè. Bon, l reyèl, li la, ou wè l. E pa vre? Ou se yon vivan resisi. Èske pa gen vivan k mò? Gen vivan k mò? Enben, gen vivan resisite tou. Ki lè w vivan resisite a? E li, e sa frè Neptune. Nèg ki kote w la k poko aksepte lè kat eleman, li reyèl, ou wè l, li la. E sa l ye wi. Konbyen rezirèksyon gen silvouplè? Kilè kilè ou jwenn premyè rezirèksyon an? Men daprè kesyon frè a sot poze a ou ka jwenn premyè rezirèksyon an ou pèdi. Paske kounye a ou katriyèm eleman ou pa fè ka de li menm. Sa katriyèm eleman ye? Aparisyon. Sa sa vle di? W ap mache an nouvote. Tu laisses tomber les choses graduellement, les mauvaises choses. Il faut laisser tomber les mauvaises choses graduellement. E pa d'un trait. Wè, se ti bout pa ti bout, n ap apa, n ap aparèt. Sa vle di, n ap mache an nouvote. Nou te wè nan Jan 5, 24, Celui qui croit en Christ, frè e sè, frè e sè, C'est bien celui qui croit en Christ. Eh, kite predikatè a reponn. C'est bien celui qui croit en Christ. Ebyen, ou mèt sa. Eh, gen frè la, souple. Bonjour tout le monde. Li di celui qui croit en Christ, an sa dabò. Celui qui croit à celui qui m'a envoyé. A isi, se tout sa ke Yahweh di dans l'Ancien Testament à propos de lui-même, ou aksepte l kòm vrè. Men an, c'est quelque chose d'autre. C'est lorsque ou aksepte les quatre éléments et pour persévérer dans l'enseignement des apôtres. Abandonner le péché, péché volontaire. Parce que Pierre dit, faites vos efforts. Se pa yon bagay fasil pou abandone peche volontè. Faites vos efforts. Sa mande priyè, sa mande volonte. Paske si nou mouri nan peche a, n ap jije. Kat eleman p ap regle anyen pou nou, nou abandone. Kondisyon an, fò nou rete ladan l. 1 Corinthiens 15, 1 à 5. Rete ladan l dans la persévérance. Pèseverans se vin adore. Se enpòtan pou aprann lapawòl. Men lè w rive lakay ou, vye defo ou wè w genyen yo, ekri yon kote pou wè si chak jou w ap retire ladan yo. Oubyen si y ap ogmante. Paske nou tout gen vye defo. Men kanta peche volontè la, a, pa gen anyen ou ka Bondye ap fè pou ou. Ou mouri ladan li, ou pa gentan repanti, ou pèdi. Donk, sa mande efò. Faites vos efforts pour ajouter à la foi la vertu. La vertu, c'est la sainteté. Pa komèt adiltè, fònikasyon, pa vòlè, pa bay manti, li gon bann bagay ladan l li mande. Sa mande anpil efò. E efò se yon bagay pèsonèl ke li ye. Moun pa ka fè efò pou ou, se ou pou fè pou tèt ou. Paske Dye wè panse ou. Li konn tout afè. Pa panse nou kache devan Dye. Non. Li konn tout bagay. Ajoute à la foi, sètadi kat eleman la ou fin pran, ou gen konfyans nan Jezikri kòm Senyè, kòm moun ki rachte legliz, men ou gon lòt bagay pou ajoute, se la vertu. Pou sa n ap di nan bouch nou an, li sanble a vi nou. Se pa sa nou p ap ka envite pèsonn vin tande la parole de Dieu. E nou bezwen konprann ke aprè la vertu, li di la connaissance. Se lakonesans ki pou montre w, paske pèp la peri pa kisa? Pa mank de konesans. Ou sonje lè nou nan pwotestan, nou vin lè li di nou di, paske nou pa bezwen konesans. Men aprè nou vin aprann la doctrine de Christ, nou vin ansenye, nou vin konprann sa k rele legliz de Christ, nou vin tounen elèv. Dayè se sa l te di. Faites de toutes les nations kisa? Des disciples. Sa disip la vle di? Elèv. Se moun k ap pran ansèyman, etidyan. Se sa k fè nou pa ògeye. Lè nou di yon bagay nou wè e pa sa l ye, nou reprann li pou kab konprann. Paske nou p ap fè moun pou al nan dife. Men nou la kòm predikatè pou eksplike moun sa pou l fè pou l gen lavi etènèl. Men w ap wè, pwotestan, li menm se bagay sou latè li pale w. W ap wè se vwayaj, se bagay ki p ap, ki fini. M poko janm wè yon moun ki vwayaje epi m wè li pa janm mouri. M pa janm wè sa non. M wè moun ki vwayaje, l al degaje, li fè rezidans, epi aprè sa se kadav la yo pote vini. M pa wè, m pa wè anyen non. Se yon bagay ki eblouyi w, li twonpe w, se yon trompe-l'œil ke li ye. Ou konprann lè w vwayaje, w ap byen sur la terre. Mais que servirait-il à un homme de gagner kisa? Le monde entier, s'il venait à perdre son âme. Que le Seigneur vous bénisse.